Aou pipip! Yo sispèk! Aou pipip! Yo sispèk! Kominike, kominike! Ayisyen ki nan grangou pa ka ni nan dòmi, ni nan trèv. Vandredi 29 mas 2019 la, jounen nasyonal entèpelasyon popilè. Kwa wouj sou palman an, paske grenn vòt pèp la pa ka tounen frèt pou kale l. Kwa wouj sou Jovenel Moïse, nou pa deside danse kole ak yon rampè. Pèp ayisyen pral flank palmantè koupyon ak Jovenel Moïse eskanmòtè machann peyi, monnen pyès yo. Jovenel Moïse ak palmantè malpouwont pa itil sa yo, se pi gwo malediksyon ki rive tonbe sou peyi a. Yon makonn brasè ti visye nan yon sistèm an pouriti ki moute yon sosyete dyòl ansanm ak PHTK Jovenel Moïse pou brake pèp la tout jounen. Ak pou fè kadejak sou konstitisyon peyi a. Y ap souse ladwàn, APN, ayewopò, OFNAC ak anpil lòt kote ankò. Pandan tan sa a, 4,2 milya dola Petwo Karibe vòlò, sa pa gade palmantè. Lapolis arete 7 mèsenè teworis etranje ak gwo zam lagè nan men yo, Jovenel Moïse fè lage teworis yo voye nan peyi yo ak anpil eskiz. Dosye sa a pa gade palmantè majorite a. Lajan pou peye kagezon gaz chak mwa fè wout kwochi nan zafè dèmalòg, sa pa gade yo toujou. Pèp la ap mouri ak grangou, lavi chè ak chomaj, sa pa gade yo pi rèd. Malad ap kouche atè lopital jeneral, sa pa gade yo. Pouvwa ap touye pitit pèp la tout jounen, yo fè masak Lasalin, sa yo pa konsène majorite raketè ki nan palman an. Anvan palmantè koupyon brasè te mete a André Apèd Jovenel Moïse pou bay FMI ak vann peyi a bay Kata, ti resous anba tè peyi a, pèp ayisyen an deside tout bon fwa sa a pou dechouke yo nan kòlèt nou. Peyi Dayiti se pou Ayisyen. N ap kontinye batay e fè viktwa sou tout ansyen kolon ak nouvo kolon. Pèp ayisyen an nan batay. Lajenès, lavni w nan men w. Fanm, lavi w ak desten pitit ou nan men w. Sòlda, ann avan pou yon lòt sistèm kote tout moun ka viv nan diyite. Jovenel Moïse ale pou w ale. Pèp la di w li pa vle w. 29 mas 2019, seyans nasyonal entèpelasyon popilè, 9 è di maten, Tapan.